Mwen menm mwen di nou sa deja. M pa ka nan kan. M pa ka nan kan. M pa ka nan kan. M pa ka nan kan sitou lè m on bagay Kanada. M pa asepte nan kan. Paske lè 5 pitit mwen yo grangou, m pa konn al rele Blondedy pou m di pitit mwen grangou. Lekòl pral ouvè. Lè 5 pitit mwen yo grangou, m pa konn rele Blondedy a fanmi l pou m di pitit mwen yo grangou. M pa ka nan kan a pè ke se swa. Pou tèt pa m, mwen s on atis. Oke? Mwen s on atis pou tèt pa m. E jiske atis pa m nan diferan. E pa paske mwen menm depi yon atis vin Kanada, m pa ka fè atis sou ou. M sipoze ba w love, sa se mwen menm. Mwen menm, pa gen moun k ap fè m pa renmen Florence. Pa gen moun k ap fè m vin joure Florence tou. Si m, on Florence fè m on bagay, m pa ka jwenn li sou telefòn pa l, m ap jwenn li sou telefòn Malonn. Si m pa ka jwenn li sou telefòn de telefòn sa, m ap jwenn li sou telefòn manadjè li. Sinon m ap jwenn li sou telefòn Vicky. Lè w wè m monte m pale de Florence, se pa on bagay pèsonèl m gen a Florence, se lè Florence mete on rad mwen pa renmen oubyen rad lan m wè kritik sou li m bay m bay opinyon pa m. E m gen tout dwa m pou m ta bay opinyon m de whatever atis li ye an. M gen dwa chwazi m pa vin denigre on atis paske mwen atis tou. Ok? Sa vle di ke m pa asepte moun pase m lòd. Egzanp, ou di w fache, egzanp, oubyen ou sipoze fache akoz de mizik, dènye mizik ou an. Ban m pale avè w. M te di ke sa m p ap pale wi, men ban m pale. Ki dwa w pou w fache paske m bay opinyon m sou on mizik? Mwen gen 3 mizik. Di m konbyen fwa ou fè on TikTok sou mizik pa m. Di m konbyen fwa ou poste mizik mwen sòti ou poste l pou di Blondinator yo al bay Midlène love lan. Di m konbyen fwa w fè l. Di m konbyen fwa. Di m konbyen fwa ou ankouraje m nan nenpòt sa m ap fè. Di m konbyen fwa on bagay mwen pase epi w pataje li. Poutan sa pa deranje m. Ou menm lò m danse sou li, mwen fè TikTok avè l, mwen tande l. M trete w menm jan a tout atis. Menm jan on Rutshelle. Menm jan. Depi talè l ap rele m wi Vicky, pou l fè m fèmen live lan. Menm jan on Emile Michel. Men ki rapò? Wi m ou gen dwa fè Blondedy Ferdinand. Ou gen dwa fè 17 mizik epi gen youn ke m pa renmen. M gen tout dwa m pou m pa renmen l. Mwen gen tout dwa m. Mwen saj, mennaj mwen nan salon an, m pa ka di betiz. Li nan salon an. L ap gade yon bagay la. M gen tout dwa m pou m pa renmen l. Ou pa ka fè 17 mizik pou m renmen tout. M gen tout dwa m pou m bay opinyon mwen. Si se pou vi dènye videyo w lan w fache paske m pa t renmen l, m granmoun anndan lakay mwen. M renmen sa m vle renmen. M gen dwa deside ke m pa renmen dènye mizik ou te fè an. E m te di poukisa m pa renmen li. Si se yon lòt moun ki te renmen, m te tou, m pa denigre mizik ou. S on bèl mizik, s on bèl tèks, s on bèl, li gen yon bon beat, trè nice video, bèl imaj. Men mwen gen dwa pa renmen ni. Li gen dwa pa rive sou mwen. Tout mizik ou pa gen dwa rive sou mwen. E m gen dwa bay opinyon m tou paske m pa ret avè w. E m p ap janm ret avè w. Ban m bloke w menm. Si m jwenn pou m joure manman l ankò, m ap rejoure manman l ankò. Ok? Kòm ou di li fache paske m te joure manman l, si m jwenn pou m joure manman l, m ap rejoure l ankò. Ban m di nou. Mwen, mwen granmoun anndan lakay mwen. Si Blondedy fache, deja Blondedy pa ka fache paske m fè foto a Flo. Blondedy pa ka fache. Bon, menm lè Flo t ap fin manje nan yon manje, Mwen manje rès Flo, Blondedy pa ka fache. Menm lè Flo te vini, m pran rès kilòt Flo m met nan bounda m, Blondedy pa ka fache. Paske m granmoun. Paske m granmoun. E mwen mwen di sa deja. M ap still fè it. Anndan lakay mwen la nan Montréal lan la moun pa ka pran it nan men m. Se lakay mwen m ye. E sa w fè an la, ou wè, Ketia mande m fè videyo, mwen ak Ketia n ap pale nou fè videyo an. Ou pran ou poste l sou drama, ben se it pi rèd ou mete nan men m. A vle di yo still pral pale de mwen tout semèn nan. Ou wè, on bagay kreten w fè. Ou fin fè on bèl pèfòmans wi. Ou fè on bagay trè kreten. Paske pandan w poste videyo sa, ou panse ke se blaze w ap blaze m, ebyen se pale w ap fè pale de mwen pi rèd. Sa vle di ke ou pèdi tout kredi w sot fè yo la. Tout sakaje w sot kasaje, souke kò w, voye kò w anlè, manke pete bounda w, ou pèdi tout. Paske se sa k Midlèn nan, mwen mwen di nou sa deja. Nou pa ka vin nan lakou lakay mwen pou nou pran it mwen. Amwen ke m pa nan festival lan. Ebyen w pèdi it lan la. Ou pèdi l. Paske w al poste videyo sa ki te destine avè w prive. Kounye a w al poste l pou fè moun vin joure m, pou fè moun di s pandan se tan ke se it ou pèdi cheri. Moun yo te gen pwoblèm teknik, se mwen k t ap filme w. Se mwen k t ap filme w. E si m pa t filme w, ou ta pral fè jalouzi. Mezanmi kisa? Eben mezanmi, chèche machin Krone nan pou pran ti bout pa w lan. Pase mwen menm mwen se Flo Nation. E tout moun konnen ke mwen se Flo Nation. Tout moun konn sa. Ou pa bezwen linèt pou wè ke m son Flo Nation. Ok? Men, se pa paske m son Flo Nation, se pa paske m son Flo Nation ke m pa ka filme w, ke m pa ka renmen w. Ou konprann sa m di w lan? Mwen m pa ret avè w cheri. Menm lè w ta gen milyon m pap kab ret avè w. Menm lè w ta gen, non m poko, m pa pral nan, m ap tann yo vin chèche m, m pap kondwi m al nan bal lan. Moun nan ap fin travay a 11 è, detan pou l antre lakay li, li ap vin chèche m a minwi. M pap prepare m bonè, paske depi w wè m prepare m bonè, m pral enève. M gentan makiye deja, se jis benyen anba epi that's it. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke li pa mache konsa. Paske m toujou di nou sa, m pa ka ret a moun. Pou ki rezon ke m pa ka ret a moun? Paske m pa vin isi san pa. M pa fache w lage l. M te gentan di Ketia sa. M di Ketia li pral lage l wi. Ketia di li pap fè sa. M di eh. M di w eben ou poko konn Blondedy. Li pral lage l. Men sa pa deranje m ke w lage l. Ou konn poukisa sa pa deranje m ke w lage l? Blondedy k poste l? Ou konn poukisa sa pa deranje m ke w lage l? Paske m te gentan konnen w ta pral lage l, paske sa e stil ou l ye. Men sa w pa konprann an, lè w panse ke w pral fè m mal pase cheri, m ap byen pase. Paske nan lakou lakay mwen m ye. E m byen pase. M gen kontwòl tout bagay. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke m pa gen pwoblèm a sa. Men yon sèl bagay. Chèche yon machin pou w ka pran ti bout pa m nan, pou w antre m nan machin nan, pou w ka pran ti bout pa w lan. Paske mwen menm, ou pa ka fè m pa renmen Florence. Ou pa gen lajan pou w ta peye m, pou fè m pa renmen Florence. Sa w fè an la Florence pa t ap jamè fè l. Li pa t ap janm fè l. Pou l ta jwenn yon videyo pou l ta poste. Li pa t ap janm fè l. Fò m pale ti bagay madivin. Bay madivin k ap pale. Pa madivin fò m pale. Florence pa t ap janm fè l. Ok? E ant mwen menm avè w. Si mwen Midlène Lubin m ta deside lage videyo pa w deyò, sa w t ap fè? Èske w t ap kontan? Si mwen menm avè w ta deside lage videyo konvèsasyon nou atè, èske w t ap kontan? M pa gen menm edikasyon avè w. M pa gen menm edikasyon. Se youn nan rezon ki fè ke tout sa nou te pale yo, yo la. Je te jure, yo la. Yo la. Yo la. Tout konvèsasyon nou toujou la. Tout videyo kote ke m te po, tout la. Mwen pa janm wè yo deyò. Ou janm wè konvèsasyon te pale avè m de A a Z, ki di de entèl, ki di de si, ki di de sa, ou janm wè m lage yo? Non.